Bonjou, bonswa. Jodi a mwen vini avèk tuto sa pou nou. Ou pa kab viv Brezil, Ozetazini, Kanada. E ou gen anpil tan, wi, kote sa yo, ou gen anpil tan. E Ayiti tou, malgre ke gen anpil bagay m pral di la, peyi a bloke, jèn ti Ayisyen yo pa ka fè l. Kounye a e bagay serye ke nou pral pale la. E pa paske tout lòt yo pa t serye non, men depi w wè bagay la konsène lajan, li vin pi serye. Ou pa kab viv antanke yon jèn ti Ayisyen, ou pa, manman w a papa w pa t travay kite pou ou, ou pa pitit Brant, ou pa pitit Meuse, ou pa pitit Akra. Donk, pou ka pan, pou pa ta degaje lage w sou entènèt la, èske m pa, pou pa ta degaje w lage w sou entènèt la pou kapab chèche lavi. E m bat bravo pou tout ti mesye k ap fè komedi, k ap fè fim, k ap fè teyat, k ap fè yon pakèt detay, k ap fè yon pakèt detay sou entènèt la e ki ap chèche lavi a. Donk, m felisite nou ti mesye dam. Men, sa ke m pral pale aswè a, se ke m pral pale de Binance. Wè la, ou pa kab viv pou pa gen yon kont Binance. Konprann? Nenpòt peyi ke ou ye a, ou ka itilize Binance. M pa konn si Etazini yo itilize l, men nenpòt peyi kote ou ye, ou ka itilize Binance. Binance lan se yon platfòm echanj ki pèmèt ou echanje kripto monè, stoke kripto monè, ki pèmèt ou fè transfè. Donk, nenpòt kripto monè ke ou genyen, ou kapab antre l, konprann? Men Binance mwen. Nenpòt kripto monè ke ou genyen an. Wè la, sa se lis kripto monè yo, m al nan market. Nenpòt kripto monè ke ou genyen an, men Bitcoin ki vann 65 mil, eksetera, eksetera. Ou ka chanje li, epi ou ka chanje kripto monè a, epi ou konvèti l an reyal, ou konvèti l an dola, voye sou kont ou, eksetera. Donk, gen transfè bank nan platfòm nan. Donk, yon platfòm ki fyab ke li ye. Ok. Binance. Cristiano se yonn nan sponsor platfòm sa. Lè m pale de sponsor, li fè piblisite pou platfòm sa. Donk, nou wè ke dola, men to dola avèk reyal brezilyen an, jodi a, se 5 reyal 15 santim ke w ap bezwen pou yon dola. 5 reyal 15 santim. Ok. Donk, m ap fini a videyo a, paske m p ap fè l twò long, pou m di nou ke nenpòt moun ki ta vle gen yon kont Binance, m ap ede w konfigire l gratwitman. Ok. W ap enskri, epi w ap konfigire l gratwitman. Lè w ap fè yon depo ladan l, m ap ede w pou fè depo a gratwitman. Ok. Si w anvi antre nan kripto tou pou achte yon kripto monè, epi pou tann ni, pou stoke, pou tann ni lè l monte pou ka vann, apre sa pou achte, revann, si w vle antre nan sa tou, m ap ede w gratwitman. Ok. Answit, donk mwen, bon, m pa kwè m gen anyen m ap di ankò nan videyo sa. Men, sa ke m t ap di, m te manke bliye l, se ke gen yon patnè m Ozetazini ki gen machin li ki gen pwoblèm. Epi, li mande yon lòt patnè l prete yon 1000 dola pou l ka jere sa, paske l potko touche. Ebyen, patnè a di, a, se an kripto monè m genyen l, wi, se an USDT ke m genyen l. Ebyen, si misye te mare, donk li gentan rele m rapid vit, voye 1000 dola ban mwen, m chanje l, epi m voye l ba li an Western Union. Konprann? An lajan nòmal. Depi w gen kripto, se lajan nòmal ke w genyen. Konprann? Donk, menm jan ke nou nan sou Facebook, n ap fè si, n ap fè sa, menm jan n ap chèche kòb la sou TikTok, sou tout platfòm rezo sosyo yo, ebyen, il faut que nou kapab chèche kòb la nan kripto monè, nan wallet, nan trading, pakèt bagay ki bay kòb sou entènèt la. Donk, fò nou fè divèsifikasyon. Antouka, m ap vini avèk anpil titoryèl pou nou, pou m montre nou kijan nou kapab atake kripto monè, kijan nou kapab antre nan mache finansye a, n ap pale de trading, n ap pale de yon pakèt lòt bagay. Antouka, pòte nou byen. Pou le moman, se kont Binance nou, m ta renmen ke nou fè, moun ki enterese, n a kontakte m. Tchaw.